Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Fwa sa, nou pral pale de kòman pou nou elimine vye odè nan pye nou, vye odè nan soulye nou. Ebyen, kisa w gen bezwen? W gen bezwen bicarbonate de soude, w ap bezwen sèl, gwo sèl, oubyen sèl fen, w ap bezwen vinèg de sid oubyen vinèg de pòm. Kòman w ap itilize bikabonat la? W ap mete bikabonat la nan soulye w. Lè w mete l nan soulye a, ou kite l pase nwit lan, oubyen nan tenis ou kite l pase nwit lan, nan demen maten ou retire l. Tout vye odè ki nan soulye a la prale. Pou pye w, w ap mete dlo cho, w ap vide bikabonat ladan l, w ap mete pye w tranpe ladan l 15 minit, apre sa ou retire pye w. Fè sa chak jou pou yon meyè rezilta. Si w pa gen bikabonat de soud, ou gen dwa itilize sèl fen oubyen gwo sèl, ou mete dlo cho, ou vide sèl ladan l, ou mete pye w tranpe ladan l pandan 15 minit. Ou fè sa chak swa, answit ou siye pye w avèk yon sèvyèt ki pwòp. Pa bliye chanje chosèt nou yo chak jou pou moun ki gen pye yo k ap swe. Mete pye w tranpe nan dlo sèl. Mete pye w tranpe nan dlo cho, nan dlo frèt, nan dlo cho, nan dlo frèt. Altène yo. Ou kite l fè 2 segond, 3, 5 segond nan dlo cho, 5 segond nan dlo frèt, l ap elimine pye w k ap swe. Donk, lè w fin siye pye w, ou gen dwa pran yon ti lwil bebe oubyen kèlkeswa lwil ou konn pase sou po w, ou melanje l avèk yon ti bikabonat ou pase l nan pye w. Oubyen si w pa gen lwil, ou gen dwa jis pran yon ti krèm, krèm ke w sèvi, krèm po, ou ajoute yon ti bikabonat nan pye w, e nan krèm nan, ou pase l nan pye w. Cette histoire de mauvaise odeur, de pye k ap swe, bagay sa yo ap fini. Pa bliye like.